Ou menm ki potko gen chans pou konnen La Dominik, jodi a m ap montre w La Dominik, m ap montre w wout nasyonal, kòman sa ye nan lè sa, nan minit n ap pale avè w la la. Men kòman sa ye. Nou La Dominik City. Nou La Dominik, pou moun ki pa konn La Dominik, e pa Repiblik Dominikèn non, an palan de La Dominik, m vle di w se tou pre Matinik, Gwadloup. Tou pre Matinik, Gwadloup, se la La Dominik ye. Nou vle fè w vi de La Dominik, yon ti peyi tou piti, tou kwense. Gen anpil Ayisyen la e nou vle montre w kòman ke lari a rete pwòp. Chak jou m pase m wè y ap netwaye bò isi a. Sa rete pwòp, clean. A wi. Ann vire, ann vire, ann vire, ann vire, ann vire, hein, ann vire toujou. Ann vire pou n montre w wout nasyonal. Ann vire pou n montre w wout nasyonal. Montre w wout nasyonal la. Apre wout nasyonal ki monte l ale. Apre wout nasyonal ki monte l ale, men, menm ke w wè gen fatra nan lari a la, talè w ap pase w pa jwenn anyen. Yo ranmase yo chak jou. Chak jou, yo vini, yo ranmase yo. Pa bliye tou, n ap pale w de La Dominik. La Dominik la gen, te genyen 16 moun ki te gen 16 ka, te gen 8 ki geri, yo voye yo lakay yo, gen 8 ki t ap pran swen, gen ladan yo, nou pran nouvèl ke yo voye lakay yo tou. Sa vle di, kowonaviris la pa fè anpil dega isi, men fò m byen di w, isit la yo pran anpil prekosyon, paske avan yè mwen menm m ale nan yon bank, m al fè yon transfè, m gen kach ne a, bagay yo rele mas la, nan figi mwen, m pa t mete l, m pa t bare figi m, yo pa t vle sèvi avè m, se lè mwen mete li nan figi mwen, se lè a yo sèvi avè m, yo te di y ap voye m ale. N ap wè yon moun fou k ap pase la, se yon moun fou. Nan lè sa w prèske w pa p wè ankenn moun nan lari, w ap wè se yon moun fou k ap pase, ap gad si pa jwenn ti bagay li pou l manje. Wi. Nou fè w wè kèlke mezon, kèlke ti mezon, ti kote byen fre, moun fou a toujou. E nou fè w wè tout jan de bagay sa yo. Ou menm ki pa t gen chans, ou menm ki pa t gen chans pou konnen La Dominik, nou fè w konnen l jodi a, san w pa mache. Nou fè w konnen l san w pa mache, sa se moun ki nan lari, men lari a yon ti jan tris, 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 sa vle di kont viris la, moun yo pwoteje tèt yo anpil isi a. Moun yo pwoteje tèt yo anpil, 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 anpil. Sa se son de bilding, se son de bilding. M ap fè nou wè byen, tann mwen, atan, atan, nan yon ti moman. M ap fè nou wè kèlke choz. Fò nou wè kèk gwo mak tou. Si w ta vin isi nan kapital la, w bezwen desann nan otèl Flamba Hotel, men ni la a. E nan kapital la n ye, Flamba Hotel, Flamboyant Hotel, se la a. Li tou prè. La a se yon lòt bagay, men sa se otèl la. Nou te vle fè w wè otèl la. Dakò? Sa vle di, sa nou vle di pa la, nou menm ki gen yon ti peyi, ki gen yon gwo peyi, k ap fè kenpòt 5, 15 ou 20 bò isi a, n ap maltrete yo, n ap boule, kraze, n ap fè yon pakèt bagay. M wè jan sitiyasyon an ye la jounen jodi a, pou m wè nèg gen dwa ap mache al kraze bagay moun, ap mache ap tire. Bon, se Ayisyen, nou parèt lèd, nou parèt lèd, nou pa renmen peyi nou vre, nou renmen pouvwa, nou renmen pou n al fè milyon, 20, men nou pa renmen peyi nou vre. Si n te renmen peyi nou, nou pa t ap fè jan de bagay sa yo m wè n ap fè. Jan de bagay sa yo m wè n ap fè a, nou pa t ap fè yo menm si nou te renmen peyi nou. Jamè. Nou pa t ap janm fè jan de bagay sa yo. E m ta swete nou renmen peyi nou, fè l bèl menm jan avèk tout lòt kote moun yo fè peyi yo bèl. Egzanp, isit la, yo renmen yo toujou netwaye, ap netwaye tout jounen. Yo renmen peyi yo, yo renmen zòn yo, yo renmen tout bagay. Ok. N ap tann machin aktyèlman, n ap tann machin la, nou pa jwenn machin, gen lè se a pye n ap pran. Gen lè se a pye n ap pran li, n ap tou voye mesaj ba w pou netwaye bò lakay ou, fè lakay ou fre. Fè lakay ou fre. N ap tann machin, nou pa jwenn machin. Fè lakay ou fre, kote m ap pale avè w la, m a kach ne m nan figi mwen, m ap pwoteje tèt mwen. Dakò, m kite nou la. Ou menm ki pa t konn Ladominik, m fè w konn Dominik. Nou pral gade videyo a sou YouTube. E pa bliye, se Benitedja. E abòne, pataje, lave men nou. E pa distans yo, itilize kach-ne a oubyen mas la. Lè w ap itilize li, se pou bouche l, jan ou wè moun yo mete l la, e pa jan m te wè minis ki t ap kanpe devan kisa? Devan medya ap fè a, non. Nèg yo pral kanpe devan gwo televizyon entènasyonal, moun ap gade yo. Moun ap gade yo, y ap vin avèk, y ap vin mete yon kach-ne oubyen sa yo rele mas la nan figi yo, yo pa ka menm mete l byen. Poukisa w met mas la? Ou met mas la, si tankou gen moun k ap pale, k ap voye boulèt, pou boulèt la pa tonbe sou ou, paske se yon maladi atrape vre. Men jan m te wè nèg yo ap montre bagay sa a, nèg sa yo pa kalifye pou jan de bagay sa yo. Oke? Nou lave men nou, itilize kach-ne a oubyen mas la, epi toujou swiv prensip yo. Toujou swiv prensip yo, lave men nou dri, itilize alkòl, mezanmi, renmen tèt nou, renmen tèt nou, renmen tèt nou. Dakò? Se ti konsèy sa a m te pote pou nou, m te vin montre nou lari. Kòman lari isi pwòp. Kòman lari isi pwòp. Nou p ap gen chans wè m nan videyo sa a. Nou p ap gen chans wè m nan videyo sa a. Men, nou tande vwa m, nou rekonèt mwen, nou pa bezwen wè m. Nou pa bezwen wè mwen. Nou pa bezwen wè m. N ap wè m sou YouTube. Nou konnen m trè byen. M ap toujou enfòme nou. La a se yon lòt ri. La a se yon lòt ri. Fò m montre nou plizyè ri. La a se yon lòt ri. Sa se ri pou moute tankou zòn ou prale bò palè. M te montre nou palè a, m tande nan yon ti tan pa twò lwen nan yon lav. M gen pou m remoutre nou l ankò. Dakò? M gen pou m remoutre nou l ankò. Se travay sa a n ap fè. Ankouraje nou. E fè nou. Ban nou ti tèt love la. Like, abone, pataje. Dakò? Babay tout moun. Se te zanmi w, konfrè w, Frè Beniteza. Babay. Goodbye. God bless you.